Ban m non. M byen kontan ou anvi tande pawòl mwen. Non, paske m tande w di, ou lè w fou. Ou fou poko. Ak kiyès ou te vle fou menm? Bon, foli a, s on fakilte li ye. Foli a, s on, chak moun gen foli pa yo nan fakilte a. Ou gen dwa wè yon fakilte ap fonksyone, chak moun ap aprann yon branch. Tout moun nan ki nan fakilte a pran yon dosye. Men ou menm, nan ki dosye w antre ou menm? Nan menm fakilte moun fou a. Fakilte moun fou a. M al ba moun fou kouraj, m di moun fou, byen ke yo pa ini yo. Moun te dwe pap fè anyen pi serye ke yo. An nou fè efò pou n gen ministè. An nou fè efò pou n gen pòtpawòl. Men ou menm, ak kiyès ou te vle fou? Bon, a moun ki vle antre nan fakilte moun fou a. Paske moun fou pral bezwen pati politik. Fò moun fou al nan eleksyon. Eleksyon pou kisa? Pou pran pouvwa. Pou monte moun tèt dwat. Yo alamezi tou. Se raman pou yon moun fou sòt. Sa k fè sa? Se moun sòt ki fè moun lespri fou, epi tou pou jalouzi. Ah bon? Egoyis rann nonm nan mechan. Se menm jan, gade yon bèl ti fanm ou gen la, yon bèl blak, hein. E menm nan je m pa ka gade. Pandan se tan la menm, mwen bèl moun, tèt mwen dwat. Sa vle di se yon fòm de foli, yon foli damou. Enben, si m byen konprann la, pandan w ap fè ti pale sa avè m la, ou sispann fou wi. Oh, nan moman la, m santi m nan bè m. Oh, lè m di m nan bè m lan, m santi m pa fou pou kò m. Paske w ap pale avè m. Ah, sa vle di mwen menm k ap pale avè w la, se yon moun fou m ye. Bon, ou ka yon konseye moun fou. Woy! Ah bon! Ou pase yon kote, ou wè 51 moun fou ap fè inyon. Ou pap fè 52 ou menm. Mèsi papa, m ale.